Ayisyen pa ka dekouraje m. Gen de moun fò w pa okipe yo. Paske gen de moun lè w pa okipe yo, ou pa ba yo valè. Ou pa ba yo valè. Epi sa m pral di la, m pral di yon bagay byen serye. Epi silvouplè, Wyclef se yon moun, se kankou frè m misye ye, ou konprann? Gen de fwa frè, frè ka pa renmen sa lòt frè a fè, but nou toujou frè. Nou toujou frè. Èske w konprann sa m ap di w la? M p ap janm pale Wyclef mal. M p ap janm pale, paske m te avè w. Depi m chita avè w, m manje avè w. Epi nou fè mizik, m pale avè w. M pa ka janm rayi w. M pa kalite moun konsa. E pa konsa m ye. So, Wyclef e kankou frè m li ye, sa m pral di a, m konnen gen de moun ki ap pran l yon lòt jan, ki pral chanje mo m, but m ap panse de sa m ap di a, m pral di nou. Ou wè Blaze One, m vle fè tout sa, tout sa Wyclef pa t fè avè m, m vle fè l pou Blaze One. Èske nou konprann sa m ap di nou an? Tout sa misye pa t fè avè m, mwen vle fè l pou Blaze One. Epi e pa fòt li, e pa fòt li. Ou konprann, e pa fòt li. Paske misye gen yon bann bagay li fè. Li gen yon bann Ayisyen li t ap ede lè m te avè l la, lè m te siyen avè l. So, li ka, ou konprann, li ka pa t wè sa l te sipoze wè a. E pa fòt li, paske nan lavi sa, ou pa ka chita ap tann yon lòt moun pou yo chanje lavi w. Ou pa ka chita ap tann yon lòt moun pou yo ba w kòb, pou yo fè sesi, pou yo fè sela. Gen yon bann moun ap di, ah, al ede nèg sa, al ede nèg sa. Ou pa ka ede moun ki pa vle ede tèt yo. Fò w ede moun, fò w ede moun ki vle ede tèt yo. M toujou di e fòt mwen, lè m te siyen avèk Wyclef la, gen tout moun ki wè, ki ap konprann sa m ap di a. M te konn travay di anvan m te siyen avèk Wyclef. M te konn travay byen di. M te konn travay di, but lè m siyen avèk misye, m pa t travay di ankò. E fòt ki moun sa ye? Sa e fòt Wyclef oubyen e fòt mwen? E fòt mwen. Paske anvan misye te siyen m nan, m te konn travay byen di. M te konn ap leve, m ap leve chak jou, m nan lari a, m ap fè mizik, m ap fè sela, m ap fè sela. But lè l siyen m nan, m vin kite tout bagay sou li, sou kont li. But lè w chita, ou panse, lè m chita m panse, m di, ah, nèg la gen milyon bagay l ap fè, ou konprann? Wyclef se yon gwo non pou Ayisyen. Se yon moun fò nou toujou kenbe misye anlè. Fò nou kenbe e moun nou misye ye, ou konprann? Sa misye fè nan bagay mizik la, pa gen lòt moun t ap janm fè l. Sa misye, pwogram li fè, kòmsi non nèg la, non nèg la ba Ayiti respè. Si yon moun derespekte sa, se yon kaka, se yon kaka li ye. Se yon fratra, yon garbage, yon bagay sal ou ye sou de, se, ou p ap janm tande m di yon bagay mal de misye. Paske sa misye te fè pou mwen an, li pa t gen pou l fè l. Sa l te fè pou mwen an, li pa t gen pou l fè l. Li fè yon bann bagay pou mwen. So, m toujou ap di moun, m kontan sa Wyclef te fè pou mwen, m kontan, m kontan misye te pran m. Ou konprann? Lè m te fèk kòmanse fè mizik, m te fou nan lari a, m t ap fè yon bann gwo bagay. But, bagay pa t rive jan l te sipoze rive a poutèt mwen menm, e pa poutèt li menm. Paske menm si yon moun, menm si yon moun ba w kòb, ap dèyè ede w, fò w ede tèt pa w. Fò w ede tèt pa w, fò w travay pi di. Kòmsi si m wè yon atis la t ap travay, epi m di konsa, ah, m renmen misye wi. Si m renmen w, m kòmanse depanse kòb sou ou, fò w travay pi di ke mwen. Ou pa ka al chita al pran pòz ou rive kote w rive a. Men menm, m te chita, m te panse m rive kote m rive a. Ou konprann? Ou konprann? M te pran pòz m rive kote m rive a, epi tout bagay al on jan li pa t sipoze ale. Gen de moun ki di, yeah, li te ka fè plis pou mwen, li te ka fè plis pou mwen, but m te ka fè plis pou tèt mwen tou. Ou konprann? So, m just ap di w, travay pi di ke moun t ap pale w mal, travay pi di ke moun ki avè w. Fò w travay pi di, fò w kontinye travay di chak jou. Moun ki milyonè, papa, yo leve a 5 è di maten chak jou, y al travay, y al fè sa y ap fè a, yo travay chak jou. Paske nenpòt moun ka fè milyon, but e pa nenpòt moun ki ka kenbe milyon. Nenpòt moun, tande sa m ap di w la. Nenpòt moun ka fè yon milyon dola. Nenpòt moun. E pa nenpòt moun ki ka kenbe yon milyon. Kòmsi kenbe l, mete l nan bank, mete l ou genyen l e kòb ou, sere l. Ou konprann? E sa m ap pale avè nou jodi a, men m ap pale serye avè nou. Ou konprann? Gen de moun, epi men, gen de moun, yo bezwen pwoblèm, kòmsi yo bezwen pwoblèm. Yo bezwen vin nan paj mwen ap pale lòt moun mal, ap pale Socrate mal, ap fè seli, ap fè, m pa nan pale de Socrate ankò. M pa konn moun sa, m pa konn misye, m pa konn mizik li, m pa vle konnen l, m p ap janm wè l, m pa nan bagay sa. Depi yon moun retire, ou di non m. Depi yon moun site non m, epi ou site non m yon jan mal, m retire w nan vizyon m, m retire w nan sèk mwen, m pa gen m pale de ou, m pa gen m wè w, lè m wè w, si w gen yon pwoblèm ou di m, epi n a take care sa lè nou wè lòt, but m p ap di non moun, m p ap pale de moun ankò, but gen de Ayisyen, yo renmen zen, yo renmen zen, poukisa w al nan paj blan yo al fè lòt, al nan paj ameriken avèk blan yo, al fè lòt tiye lòt, al fè lòt batay a lòt. Poukisa Ayisyen a lòt Ayisyen nou vle wè? N ap pale tenten, n ap jwe, n ap pale tenten, m pa renmen sa misye di, li pa renmen sa m di. Apre sa, bagay la fini, m pa renmen pale de ou ankò. Paske menm si se yon bagay serye, serye, kòmsi m pa ka dòmi aswè, m pè dòmi. Sa se yon bagay ou p ap wè nan entènèt. Ou p ap wè sa. M ap take care sa. M ap take care sa. Ou p ap janm tande de anyen. M ka fè menm 4 an m ap gade yon moun ki te pale m mal. Ou konprann? Epi lè pou lè, lè pou m fè sa m ap fè a, m ap fè l. Pa gen moun t ap janm konnen. M p ap mete anyen nan entènèt. Si w wè m ap di non yon moun nan entènèt, e pa se m wè se bagay views yo bezwen oubyen, ou konprann, m just ap pale, ap jwe. Pase depi yon bagay serye, ou pa mete l nan entènèt, pase si m al di non yon moun la, epi yon bagay rive moun sa, oh, premye moun y ap di, e se Fresh ki fè l, e se Fresh ki fè sa. M p ap janm frape yon lòt Ayisyen. M p ap janm frape yon lòt Ayisyen. Si yon Ayisyen al dèyè frape m, m konn ki moun yo ye, bagay la vin serye, ou konprann? M ap reponn, but m p ap reponn avèk pale. Ou konprann? M se yon moun tout, yon bann moun renmen m. Yon bann moun renmen m nan lari a. Ou konprann? Si w ap pale tenten de mwen, yon moun ka kraze bouda w m pa menm konnen menm. Paske yo renmen m, yo konnen jan m ap viv, yo avè m, yo renmen sa m ap fè a, yo pa renmen sa w te di de mwen. So sa pa vle di e mwen menm ki fè l. Èske nou konprann? Sa pa vle di e mwen menm ki fè l. M pa konn non w, m pa konn moun ki frape w la, m pa konn anyen. E konsa bagay yo ye. Nou konprann? E pa tout, m di nou sa deja, e pa tout gè pou al, lè w pral nan gè, fò w gen zam. Si w pral nan gè avèk yon kouto, papa, gè sa a p ap fè anpil tan. Gen yon bann moun ki dèyè vin nan gè avè m, e kouto yo genyen. Men menm, m gen gwo zam yo. M gen gwo bonm. M gen gwo bonm. M toujou ap ri nan Facebook avèk ap pale avèk fanmi m, kouzin mwen yo, kouzen m yo. Ou konnen fanmi m nou, m rele nou. M toujou vin nan bagay sa, pale de bagay serye, de enpòtan. Gen de fwa m ri, m ap griyen dan m, m ap jwe. E konsa m ye, e konsa, ou konprann, lè w bless, w ap viv byen. Ou pa gen rezon pou w fache. Gen moun ki pa ka manje jodi a. E yo menm ki ka fache. Podyab. Men menm m pa ka fache. M pa gen anyen pou m fache. E pou Bondye m ap travay. E pou Bondye m ap travay. Pitit Bondye m ye. Ou konprann? M ap fè sa m kapab. But se human mwen ye, se moun mwen ye.